La famille, comment allez-vous? Ben, il y a des amis qui sont en République dominicaine et qui bien avec des Dominicains, des Dominicaines et ki fè yo tande enfòmasyon sou chanèl sila. Merci beaucoup, ça fait du bien. Men Dominiken ak Dominikèn yo pa fin konprann e gen anpil moun ki di m ke yo jis vle ke mwen salye yo nan lang yo a pandan yo ap tande. Ebyen, se parti comme ça. Hello familia, ¿cómo estás? Gracias por tu apreciación. Et c'est parti. Bon, jodi a la nou pral pale de 2 dominiken yo, yo te kidnape, se te le 21 fevriye 2021. Kisa ki nouvo? Jis avan nou vini avèk aventure mesye sa yo nan Gran Ravin, paske sa se byen pase. Yo pa menm rache yon plim sou do mesye sa yo. Yo byen ba yo swen. Se kòmsi m ta kapab di w se yon aventure vitale de plus pou mesye sa yo ki yo menm nan men ravichè yo. Il y a du nouveau dans cette affaire. Sa vle di ke mesye yo, si yo pa libere jodi a, ben, y ap libere dans les prochaines minutes, nou ta kapab di. Le président de la République dominicaine, Luis Abinader, li fè yon tweet vandredi 26 fevriye an pou anonse li pale ak Jovenel Moïse, prezidan ayisyen an, ki fè l konnen 2 jèn dominiken yo te kidnape Matisan, ebyen mesye sa yo sou kontwòl lapolis ayisyèn. Abinader di yo pase enstriksyon pou transfere 2 mesye sa yo nan anbasad dominikèn nan lakou Pòtoprens. Ces deux hommes, pour rappel, ont été kidnappés le 21 février 2021, akonpanye de yon ayisyen. Mesye sa yo t ap sòti Jakmèl paske yo fè yon premye tounaj konsènan yon film ki gen rapò ak kidnaping. Ebyen, m ta kapab di sekans sa a, li vrèman enpòtan pou mesye sa yo. Pa rapò a kèlke jou yo pase o nivo de Gran Ravin, pa rapò ak sa yo viv pandan kèlke jou yo pase lotbò a. Ebyen m ta kapab di mesye yo fin aklimate yo ak sitiyasyon yo jwenn nan. Paske gen moun, imedyatman yo rive yon kote, ebyen yo pa pran tan pou kapab aklimate yo. Mwen sezi wè kòman mesye yo t ap enjoy, kòman mesye yo t ap byen pase nan Gran Ravin. Gen enfòmasyon ki rive jwenn mwen ki menm fè kwè ke mesye sa yo, yo ba yo tout bagay. Nèg yo bwè gwòg yo, sof ke yo pa t jwenn byè dominikèn. Men yo bwè byè ayisyen, yo bwè tou sa yo vle, yo ba yo manje, yo mennen nèg yo nan chòp pou kapab achte rad, paske gen chòp anlè a. Bon, finalman, se yon kote ki striktire aparaman. Epi, nèg yo ap benyen. Se yon seri de videyo m ta kapab di ki make moun. Nèg yo nan kwafè, nèg yo al koupe cheve yo. Videyo sa yo, lè yo rive an Repiblik Dominikèn, m ta kapab di se kontantman pou fanmi mesye sa yo e pou otorite dominikèn yo tou. E videyo sa yo silvouplè, paske n konnen mesye yo ap libere touswit, yo koupe kou ak yon seri enfòmasyon ki t ap sikile an Repiblik Dominikèn, enfòmasyon fezan kwar ke mesye sa yo, yo ta sou wout pèdi lavi yo. Tande byen, sa te simen yon panik an Repiblik Dominikèn, paske y a des Haïtiens qui m'ont appelé pour me dire que sitiyasyon an grav pou nou, nou pa konn kisa pou nou fè, paske 3 jours de cela, te gen anpil ka vyolans an Repiblik Dominikèn, èske nou ta kapab di se an tèm de reprezay? Paske Dominiken yo firye, yo kòmanse rayi sèten Ayisyen ki ap viv lotbò a, gen nèg vin. Se kote prezidan dominiken a Guinness map bwè. Wè kafe ou pale se chip nap chip la nan geto a la. Quiere Coca-Cola? Si. Chimbala de este lado, papá. Mayor, claro. Mire mayor. Guau, guau, guau. Sí. Yeah, man. Pou di fanmi li te trè byen, man. tu familia, ¿Tú qué tú le dices? Que tú estás bien. Que estamos bien. A mi familia hay que decirle que estamos bien, nos trataron bien. Gracias a Dios por el Chimbala y el Vlad de aquel lado, que nos mantuvo siempre atento. Piti, piti, pitillo. Siempre estamos bien. Poze más dous. Chimbala, poze más dous. Nou poze dousman. Poze dousman. Dousman, dousman. Dousman, dousman. Nos dijo que nunca nos iba a pasar nada. Y siempre ha sido así. Ou konnen m p ap fè yon bagay konsa mwen. Abra, abra. Bonito estoy quedando aquí. Gracias, Chimbala. Ese hermano mío ese. Donde quiera que vaya. Beautiful. Dile Chimbala tú. Y el Barber Show. Todo bonito. Claro. Yeah. Nèg mwen yo ap chache, nèg mwen yo, Dominiken m yo ap chache rad nan shop la. Èske yo konprann pou yo mete? Dominiken m yo ap triye la, triye rad. Pou yo mete. Chache pa nou, chache pa nou. Atansyon wi granmoun. Wi senti. Ou renmen sa? Depi ou vle la m ap voye skinny l pou ou kounya monchè. Wi, retire, retire l mwen. Mira, mira ese, mira ese. Sa, anben, w ap jwenn li monchè. Se sa n ap ban m nan li ki rele sèvis 5 etwal la. Talè kounya fò nou ta ba w yon bagay si w ap mezire l pou. Non, fò m siye pye m avan. Pou siye pye w. Non, fò m siye pye a, men yo ban m twal siye pye a kounya. W ap jwenn chosèt tout bagay. Se kounya m pral retire rad sou ma boksè a. Frè, fini videyo a pou frè w. Fini videyo a m ka di frè w. Yeah man, n ap tchiba nèg yo la man, e benyen y ap benyen la man. Nèg yo ap benyen. Pale, pale, di yon bagay. Ah, non, men mesye ap benyen la. Misye vwa sou misye vwa. Habla, habla. Bañándome, papá. Bañándome. Agua buena. Dlo bon. Dlo a bon. Ouais, papá. Habla, papá. Bañándome, papá, y lavándome la cabeza, loco. Mira cómo me tiene la cabeza agarrada este, mira. Es que yo soy mujer, mira, mira. Se cayó la voz. Se cayó la voz. ¿Qué es lo que tú dices, papá? ¿Tú estás bañado? Ahí no hay baño. Yo, mira, mira. Sí, el de ayuda. Byen pase se jwèt wi la. Mesye yo gentan in nan fason moun viv. Yo konprann kòman moun ap viv nan geto a ebyen yo gentan geto bway. Epi tanzantan nèg yo ap voye yon videyo bay fanmi yo, bay otorite dominikèn. Donk videyo sa yo silvouplè m espere ke li pral pèmèt ke dominiken ou dominikèn ki gen entansyon fè vyolans paske m ap gade atravè yon lòt videyo kote gen yon fi li menm pandan diskisyon li parèt a yon boutèy li ko nan tèt yon ayisyen. Bon, e se grav, se grav, paske moun sa yo ki lòt bò a, se pa fòt yo. Se lavi miyò y al chache. E fò m di nou ke tout ayisyen sa yo ki lòt bò a, yo ta plis swete ke fanmi moun sa yo pa depanse yon goud pou kapab retire yo nan men ravisè. Paske, si se sa k fèt, ebyen, hum, kapab gen anpil pwoblèm pou Ayisyen sa yo. Donk, m panse ke Ayisyen yo ki an Repiblik Dominikèn, ki te afole, e pou kwè li la, nou mèt fon tempo, tempo paske mesye sa yo, e yo pral rive lakay yo sou pe, E pou sa ki gen avèk ti nèg, ti nèg ki nan fakilte lengwistik aplike, donk misye li menm li anwo a tou, misye ap byen pase, trè seksi. Si w pa t konn ti nèg, ou ta kapab di, a, èske se yon bandi? Non, se yon etidyan nan fakilte lengwistik, se li menm ki ap tradui pou nèg yo, dèfwa se li k ap di nèg yo, a nou mèt pale pou n kab voye sa lakay nou, pou n ka montre ke nou pa nan sitiyasyon difisil anwo a. Antouka jan m te di nou ke sèn sa yo se 2 sèn m panse ke mesye yo ap mete nan fim kidnaping nan oubyen si y ap fè yon dokimantè sou kidnaping nan peyi Dayiti, ben se evidan pou dir ke les kameraman ou les journalistes ki yo menm te depeche sou plas pou reyalize se dokimantè an Ayiti, ils ont eux-mêmes été kidnappés et séquestrés à Grand Ravine. Ben. M panse se ap yon bèl imaj kanmenm pou dokimantè sila ki pral fè plis hit. M swete genyen finalman yon bon rapò ant Ayisyen ak Dominiken ki yo menm lotbò a pou tout bagay kapab antre nan nòmal yo. Eske lajan bay? Sa on sè pa. Eske se otorite ayisyèn yo ki ap bay lajan? On sè pa, paske nan yon premye tan te gen ti retisans pou ke otorite dominikèn yo tou yo menm yo pèmèt ke lajistis ayisyèn jwenn Youri Chevry. Donk sètadi extradè li vè peyi Dayiti.